Conversación corta en español criollo haitiano. Konvèsasyon kout ann espanyòl kreyòl ayisyen. Conversación 11. ¿Qué día es hoy? Ki jou jodi a ye? ¿Qué día es hoy? Ki jou jodi a ye? Ayer fue martes, entonces hoy es miércoles. Yè te madi, alò jodi a se mèkredi. Ayer fue martes, entonces hoy es miércoles. Yè te madi, alò jodi a se mèkredi. ¿Cuál es la fecha de hoy? Ki dat jodi a ye? ¿Cuál es la fecha de hoy? Ki dat jodi a ye? Hoy es el 7 de junio. Jodi a se 7 jen. Hoy es el 7 de junio. Jodi a se 7 jen. ¿Vas a ir a trabajar mañana? Èske ou pral travay demen? ¿Vas a ir a trabajar mañana? Èske ou pral travay demen? No. Mañana es jueves. Es mi día libre. Non, demen se jedi. Se jou konje mwen. No. Mañana es jueves. Es mi día libre. Non, demen se jedi. Se jou konje mwen. Voy a salir con unos amigos el sábado. ¿Te gustaría venir con nosotros? Mwen pral soti ak kèk zanmi samdi. Èske ou ta renmen vini avèk nou? Voy a salir con unos amigos el sábado. ¿Te gustaría venir con nosotros? Mwen pral soti ak kèk zanmi samdi. Èske ou ta renmen vini avèk nou? No puedo. Estaré muy ocupado. Pero podemos salir la próxima semana, si quiere. Mwen pa kapab. Mwen pral okipe anpil. Men nou ka soti semèn pwochèn si ou vle. Conversación 12. ¿Cuál es tu color favorito? Ki koulè prefere ou? ¿Cuál es tu color favorito? Ki koulè prefere ou? Mi color favorito es el amarillo, pero también me gusta el rojo. Koulè prefere mwen se jòn, men mwen renmen koulè wouj tou. Mi color favorito es el amarillo, pero también me gusta el rojo. Koulè prefere mwen se jòn, men mwen renmen koulè wouj tou. A mí me gustan el morado, el negro y el blanco. Mwen renmen koulè vyolèt, nwa ak blan. A mí me gustan el morado, el negro y el blanco. Mwen renmen koulè vyolèt, nwa ak blan. A mi hermano le gusta el azul, porque es el color del cielo. Frè mwen renmen koulè ble paske li se koulè syèl la. A mi hermano le gusta el azul, porque es el color del cielo. Frè mwen renmen koulè ble paske li se koulè syèl la. Dime, ¿de qué color son tus ojos? Di mwen, ki koulè je ou yo ye? Dime, ¿De qué color son tus ojos? Di mwen, ki koulè je ou yo ye? Mis ojos son verdes. Je mwen yo vèt. Mis ojos son verdes. Je mwen yo vèt. Conversación 13. ¿Dónde está mi nueva falda? No la encuentro. Ki kote nouvo jip mwen an ye? Mwen pa jwenn li. ¿Dónde está mi nueva falda? No la encuentro. Ki kote nouvo jip mwen an ye? Mwen pa jwenn li. Creo que lo puse en la lavadora. ¿De qué color es? Mwen kwè ke mwen te mete l nan machin a lave a. Ki koulè li ye? Creo que lo puse en la lavadora. ¿De qué color es? Mwen kwè ke mwen te mete l nan machin a lave a. Ki koulè li ye? Es azul. Gracias por lavar la ropa. Koulè ble. Mèsi pou lave rad la. Es azul. Gracias por lavar la ropa. Koulè ble. Mèsi pou lave rad la. De nada. Hay un vestido blanco aquí. ¿Es tuyo? De ryen. Gen yon wòb blan isit la. Èske se pou ou li ye? De nada. Hay un vestido blanco aquí. ¿Es tuyo? De ryen. Gen yon wòb blan isit la. Èske se pou ou li ye? No. Ese es el vestido de mi mamá. ¿Y de quién es esta camisa? Non, sa se wòb manman mwen. E pou ki moun chemiz sa a ye? No. Ese es el vestido de mi mamá. ¿Y de quién es esta camisa? Non, sa se wòb manman mwen. E pou ki moun chemiz sa a ye? Es mío. Siempre lo uso con mis pantalones negros. Li se pou mwen. Mwen toujou itilize l ak pantalon nwa mwen yo. Es mío. Siempre lo uso con mis pantalones negros. Li se pou mwen. Mwen toujou itilize l ak pantalon nwa mwen yo. No olvides poner mi ropa en la secadora, por favor. Pa bliye mete rad mwen an nan sechwa a, silvouplè. No olvides poner mi ropa en la secadora, por favor. Pa bliye mete rad mwen an nan sechwa a, silvouplè. Está bien. Necesito lavar mis camisetas y mis calcetines también. Están sucios. Oke. Mwen bezwen lave chemiz mwen yo ak chosèt mwen yo tou. Yo sal. Está bien. Necesito lavar mis camisetas y mis calcetines también. Están sucios. Oke. Mwen bezwen lave chemiz mwen yo ak chosèt mwen yo tou, yo sal. Conversación 14. Qué lindo día. Vamos a pasear. Ala yon bèl jounen, ann ale pwomennen. Qué lindo día. Vamos a pasear. Ala yon bèl jounen, ann ale pwomennen. No, gracias. Hace mucho calor. Odio el verano. Non, mèsi. Li fè anpil chalè. Mwen rayi sezon ete. No, gracias. Hace mucho calor. Odio el verano. Non, mèsi. Li fè anpil chalè. Mwen rayi sezon ete. Anda. Vamos. Va a ser divertido. Podemos ir a la playa. Mache, ann ale, l ap amizan, nou ka ale nan plaj la. Anda. Vamos. Va a ser divertido. Podemos ir a la playa. Mache, ann ale, l ap amizan, nou ka ale nan plaj la. ¿Qué me voy a poner? Tengo mucho calor. Kisa mwen pral mete? Mwen trè cho. ¿Qué me voy a poner? Tengo mucho calor. Kisa mwen pral mete? Mwen trè cho. Ponte tu pantalón, tus sandalias y tus lentes de sol. Mete pantalon ou, sandal ou ak linèt solèy ou yo. Ponte tu pantalón, tus sandalias y tus lentes de sol. Mete pantalon ou, sandal ou ak linèt solèy ou yo. No sé. Mira. Estoy sudando. Mwen pa konnen. Gade, m ap swe. No sé. Mira. Estoy sudando. Mwen pa konnen. Gade, m ap swe. Traeré agua y limonada. Mwen pral pote dlo ak limonad. Traeré agua y limonada. Mwen pral pote dlo ak limonad. Está bien, pero también quiero un helado. Oke, men mwen vle tou yon krèm glase. Está bien, pero también quiero un helado. Oke, men mwen vle tou yon krèm glase.